Mote mwazi a la. Tango nini. Sa w ap di konsa? Oh, e sou ki eta chanm ye la? Sou depi anvan lè. Jan w wè chanm lan konsa depi lè l pati a. Vin non Lele. E pa e deyò rete. Mwen e mwen l ap gade l ap bat mwen. Rosalie vòlè konnen gaye. Sa k pase kouzin mwen? Monte ba ba li yo. Sa w ap di konsa frè? Hey, chapa moto! Non, apa. Serye men. Mwen kòmanse ap antre mesye. Gad kòman, gad kòman m ap monte yon tèt mòn la menm, m ap chache yon rezilta. Yon rezilta ki poko janm ka abouti. Non! Li bèl, li pa joli men. Ou konn sa m ap di w la? Kòmanse bouke. Ay. Jodi a se dènye jou, dènye jou pou m jwenn rezilta. Ay m ba misye, m ba, m ap depanse kòb m pa wè poukisa m ap depanse kòb yo la. E, di m byen, m bay ti vakabon, ti delenkan, m ap peye yo chè mèt la pou m elimine yon moun. Swadizan ke m tande yon, m tande yon enfòmasyon. M pral konfime l. M pral konfime l. On ti lini mwen fin frape. On ti frape! M pa t janm jwenn anyen non. Ou konn sa m ap di w la la? Oh li dèyè m pou l touye mwen. Mwen menm, m pral deba, m gade, m pral debake lakay li la. M pral debake lakay li la. M pral ouvri kout bal. Men si m jwenn li, Papa ap pase a lenfinitif. Poukisa nou pat tou pase mete l lopital pito olye n te vin nan kay la ansanm avè l? Paske m wè l pèdi anpil san. Mennen l lopital! Lè sa a doktè a ap mete l nan sewòm, l ap pi bon ke jan l ye an. Olye nou chita n ap gade. M pa wè sa n ap fè la. Se angajman, ok, m pran angajman m ap met men m sou sè Ansèm, ok. E blesi w la kouzin, sa n ap fè? Kouzin, panse kouzin, ale! M ap met men m sou li, ok. Sa w pral fè? Woy! Ou la w ap pale, w ap pale, w ap di m tèt li pete. M di w konsa m ap m ap met men m sou sè Rasèl. Ebyen wi, an palan de sa fòk nou panse l. Panse kisa w ap pale m nan la? Sè Rasèl. M di w m ap met men m sou li w ap pale anpil ankò. Oh oh. Ebyen e pa mwen ki fè l malad non. M pa di e ou k fè l malad. Men sa k pase a l pa senp. Sa k pase l la? E ou k konnen. Yon bagay ou pa t konnen. Ou pa konn kiyès ki Nini an? M vann zouti m pa bliye metye m. Kouzin fè sòt san wè ka. Anben m ap fè l menm wi, m ap met men m sou li menm wi. Men avan tou, fò w konnen blesi w lan, fòk nou al panse l, nou pa ka kite l konsa. M di w m ap fè sa ok. M ap panse l mwen menm. E m ap met men m sou li. Ey! Ou pa moto! Kouzen. Ou wè lapolis w ap kouri? Ou pa legal? Sa lè l ap di a m pa konprann. Ah ok gason. Li pa gen nanm ni sou li. Jeneral, sonje piti a, wè piti sa, m ap koule l. M vin ak yon bon grenn, yon bon jwè. Yo, m p ap ba w manti men, m tande gon yon sèten vye Lilin k ap ba w pwoblèm, yon ti dam sa n ap ba w li sou de chèz men. Ou konprann? Mwen nou mèt pase game nan e nou k jere l. On fwa epi kman, kenbe sa. Ou konprann? Si misye pa t konnen m te bon, li pa t ap janm refere m kòm bòs. Sa vle di, ban m lajan m epi gade, wè. Palan de ti tèt pete a, wè, bòs la. Nou fizye sa? M ap tou fizye misye yon fwa. Ou pa janm wè misye? M pa janm wè misye. Misye sove a ni kòb mwen, ni zam mwen. Nenpòt kote m kwaze a misye, ba l tèt jeneral. Ban m di w byen. Ou wè tout jan w pale a la? Wi, bòs. Ou pale. Ou ta vle fè kè m kontan. Men kè m poko ka kontan konsa. Paske te gen yon ti delenkan. Misye te pote ban mwen la. Yeah, bòs. M ap tann ou. Tout sa l fè. Nou ta rive pran Liline deja. Lani pran Liline. Yon ti sousi senpleman, Liline sove anba anba pat misye. E aktyèlman la, misye sove avèk lajan. Misye sove avèk kòb moun, li sove avèk zam moun nèt la. Sòlda, depi w jwenn misye, misye ap moutre w foto misye, depi w jwenn li. Epi mesye, kòm tande papa Liline, li anvi, li geri. E nèg sa, se yon nèg ki pa manje anyen frèt. Nou tande sa m di nou an? Yeah, DG. Wi, bòs mwen. Nou pral lakay Liline. Nou pral sakaje lakay Liline a katouch. Devan! Wi, bòs mwen. On fwa, Big Man. M pa sipoze devan. Devan. Ou konnen mwen konn an do, m pa ka kite do lib, bòs la. Bonswa. Sa k pase konsa? Mande madanm nan. Ki madanm? Kòman? Sè mesye a. Oh, bonswa. Sa va? Sa va. Trè byen, mademoiselle. Sèl atè m ap fè grimas. Ou kanpe deyò a. Ti Asèt? Ou menm ankò? Oh. Talè. Ban m di w yon bagay. Menm lè gen pwoblèm, ou pa vle wè m? Ah bon, pongongon w ye? Sa k pase? Yo bat sè a sè. Ki, kòman yo bat li an? Yo rele li nan lari, yo bat li, m jwenn li la. Dènyèman m vini la, m jwenn demwazèl la di m si Asèt fou. Wi, li pa nan tout tèt li non. Sa nou deside fè kounya? Nou pral mennen l lopital. Mwen di w non l pa pral lopital se sa m di w. Talè. Kòman lopital la? On moun fou di lopital. Ebyen on sant de sikatri. Ki kote? Mwen kote w pral mete l? Ou pa, genlè li pa ayisyèn non. Kote w pral mete l? Genlè on amerikèn li ye. De tout fason, bagay jistis w ap regle yo pa enpòtan. Sa Nini di an e sa ki pi enpòtan. L ap sòti avè l, degaje l pou l bay. Epi sa pou l jwenn Li gon blessure nan tèt li fò li al wè doktè pou yo panse l. Ou pa wè? Se pandan l nan lari a li gen dwa pran kèk kou men sa pa bagay kòmsi. An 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 byen konplo w. Konplo w. Kòman konplo m nan? Konplo w. Kòman fè pandansetan mwen jwenn li m antre la epi ele moman w parèt ou menm? Semèn nan yo m pa t janm wè w. Kou m jwenn li an, yo fin bat li, yo pete tout tèt li, se lè sa w parèt. Di m non si se konplo w. E konsa w ka resevwa m? Oh oh, kijan w te vle m resevwa w? Bon, kòm yo rele m la m al jere yon bagay, m ap di w tout bagay. Ou gen do ale deja. Ale vit pou m pa rele anmwe pou w la. Ok, padon, padon, padon. Pou m pa re, ou pa wè w ap choute l? Pou m pa rele anmwe pou ou, asasen. Tankou w menm. Tout moun ki pwoche, w agape yo. Imajine toi byen, kòman fè tout semèn nan m pa janm wè l? Se kou m jwenn se rasèt la l gen foli parèt la. Kouzin, kalme, kalme w non kouzin. Enhen. Ou te pa tout jou yo te la, pa vre? Kalme w kouzin, kalme w. Tout semèn nan e chèche m ap chèche l wi. Epi w te bezwen wè moun nan la pou. Tout semèn nan e chèche m ap chèche frè m nan. Liline, Nini, Se pa le moman ok. Nou pa ka jere sa nap jere a aprè sa na fè pil diskisyon nou an. Ou pa wè Nini tankou moun ki fou. Ou wè si w anmède kò w ta pase w nan plas se rasèt la. Ou manti. Manti w fè. Wap vin di nou fou a. Ou sansi pou li konsa pa bouyi yon chodyè w manje. Liline ann ale. Men yon chodyè bouyi l ou manje. Liline ann ale. Ok sa w pale anpil la la. Nini, ann bay sa vag. An pase wè mesye Senasè. Dakò cheri, m ap tann ou. Sa gen la kouzin ou pa ka kalme w la? Èske w wè Liline respekte moun? Li pa gen respè pou manman l, li pa gen respè pou papa l, menm pou matant li, li pa gen respè. E pa fòt li. Ebyen kouzin, si l pa t genyen l pou manman l, li p ap genyen l pou matant non. Ey, tchòpay moto! Ret la, kouzen. Veye blese w la, kouzin. M pral. M pral travay pou li. Ok? M ap ret la avè l annatandan w menm. Ebyen ok. M ale m kite w la wi. Enhen, m ap rete wi. Met kò m deyò. Bonswa madam Nini. Ou oblije manyen m? Ou gade m ak yon ton kòmsi se yon moun ou pa rekonèt wi. Kote m konnen w? M pa rekonèt ou. Ban m retire linèt la nan je m. Petèt se linèt la k fè w di ou pa rekonèt m. Ou pa rekonèt vizaj la? Vizaj mwen ou pa rekonèt la? Ou pa rekonèt mwen? M di w non m pa rekonèt ou deja. Ah machè. Depi lè, depi lè w te fè konplo a fanm nan. Ou te voye bat frè m nan, ou te voye gang parèy ou a bat frè m nan. E depi lè sa m te gentan, m te gentan pa rekonèt ou wi menm. Bon sa k fè w kanpe m sou chemen m la a? M pa, m pa konprann de kisa w ap pale a non. Franchman ou etone m wi. W ap pale m de bagay madanm voye, voye bat frè w. Ban m yon ti eksplikasyon non cheri silvouplè. Nan wout mwen, m pral regle zafè m, m pral regle zafè m epi w jwenn mwen sou wout mwen, w awoze w jwenn mwen sou wout mwen, w kanpe m. Gen de moun ki pa serye wi. Nèg yo pa serye menm. Si pou jan map gade fèy figi manmzèl pou yap dil bèl, ou mèt konn bèl pa bèl. Jan yap konplimante moun pou bèl. Epi bèl pat janm bèl oh eh eh. Hey tchòp akote! Ou wè lapolis wap kouri? Ou wè pa byen gasonm? Ah ok, pale mwen de sa. Franchman ou vrèman etone m paske se pa yon moun premye fwa m wè l, donk m panse si m pa t rekonèt ou m pa t ap janm kanpe w. Sa k pase? Se kay manman Liline mwen sòti, Mwen pa jwenn li, kounye a m di m ap eseye fè yon rive lakay ou an pou m wè èske m ka gen kontwòl Liline. Epi m kanpe w e konsa ou resevwa m madam. Franchman, nan lè m te rankontre ansanm avè w, ou te di m te gen pwoblèm a frè m nan, m te konnen w moun serye w te ye. Men m pa t janm gen pwoblèm a frè w non, m te eksplike w ki sa k pase antre mwen menm avèk. Non, m pa t gen pwoblèm avè l. Jis gen yon pwoblèm ki pase antre mwen menm avèk frè w. Epi, sa te vrèman etone m lè m te rive lakay manman Liline nan, m te wè se te papa Liline. Etandone ke m wè se frè w, m te jis pale de sa ansanm avèk ou, men ki pa t vle di ke m te gen yon pwoblèm ansanm avèk frè w lan. Epoutan, se kay manman Liline mwen sòti, mwen pa jwenn li, kounye a m di, ban m eseye rive lakay ou a pou m wè si m te ka gen kontwòl Liline. Epi m kwaze w nan lari, se konsa. Yo di w m ap bay sinistre lakay la. Eskize m, ban m yon ti pèmisyon pou sòti nan lari an. Men ou kanpe, ou kanpe nan lari an. M ap avanse pa mwen. Mezanmi. Bann rat mande soufle. Mesye madam nou move mesye. An pasan, ou konnen depi lè w ap vin anfas mwen an, premye sa m pral fè se ale m ale m al felisite w tèlman w bèl. Franchman ou tèlman reponn mwen agrap, m pa gen tan pou m di w sa. Ou vrèman bèl wi. Sa bèl mwen regade w. Oh, tout sa m di w ou anvi pran m agrap. M mande w kisa bèl mwen regade w. Bon, ou bèl cheri, m ka di w sa. Mèsi. Mèsi. Waw, ti wòb ou a vrèman fò byen. Mèsi. Se sa yo t ap di a se paske m pa gen tan pou m pale a enpav non mwen menm. Non non, ou pa ka kite do bòs mwen lib konsa, bòs mwen vini. Vini! Tande son an, enben ou mèt kouri ale. Wè la, menm lè nou jwenn yon ti bèy, n ap fizye l. Tout sa nou jwenn. Wi, bòs. Misye gen bagay nan men l. Misye gen bagay nan men l. M poko avè misye non, bòs mwen. Bagay yo pa ka fèt konsa non. Fò m gen bagay nan men m wi. Fò gen bagay nan men w? Wi, bòs mwen. Fò m gen bagay nan men m, Talè, ou di fò gen bagay nan men w? Hein? Wi, fò m gen bagay nan men m wi, bòs mwen. Bòs mwen, bòs mwen, bòs mwen. E kòmsi w t ap fizye m tou. Sa e kè m. Wi, bòs mwen. Bay misye bagay. A men misye. Bay misye bagay! M ap tou ba misye slogan. Bòs mwen, gon bagay ki di w trayi la, mouri la. Ya, nou konn tout bagay. Bèl fèt. Ou ka Gen bagay wi bòs. Eseye, m di w eseye, yo di misye eseye. Yeah, big Gen bagay. Sa vle di, ki son w wè l bay la? Bon son, li netwaye tout bagay fèt nèt. Sa vle di depi w trayi bòs la e konsa son an ap pati nan tèt ou, ok big Nou pa fè erè bòs. Nou pa fè erè. Yo, lè l ye, lè l ye. Fò n jwenn Liline. Bòs la, m pa ba w manti, m love li. Bon, m panse ke ou te mèt di sa w vle. Tout sa m gen pou m di w, m ap di w. Franchman, ou konnen, ou vrèman epate m menn. On grenn bagay m ta renmen. M pa konnen sa pral deranje w wi, men m pa konn si w ap ban m pèmisyon an. Sèlman pou m ta gen nimewo telefòn ou. A pa ri machè, m ap pale serye avè w epi e ri w ap ri. M pa ba w blag, m trè serye nan sa m di w la. Ou serye nan sa w di a? Of course, yes! Ou renmen m? Kòmsi ou twouve sa etonan? Ou fè m ri. Men m pa ba w blag. Hey, bon m di w yon bagay, ou genlè pa konn sa w di a. Ou ta wè jan m gentan ap imajine tout jan m anvi trete w. Bon m di w yon pawòl. Ou genlè bliye kisa Liline ye pou mwen, kisa m ye pou Liline. Ou se matant Liline? Ou konnen m se matant Liline, epi pou w jwenn mwen sou wout mwen, ou kanpe m ou di w renmen m? M gon kesyon pou ou, èske w ap ka reponn mwen? M ap tande w. Èske Liline te fè w fè konesans ansanm avè m, li te di w ke m se mennaj li? Gen bagay, gen bagay m pa bezwen, m pa bezwen di e gen bagay tou m pa bezwen konnen. E m konnen ou menm a Liline, nou renmen. Konsa w rete w di sa? Konsa m rete m di sa. Liline se timoun ki leve lakay mwen wi. Banm di w bon, ou genlè bliye, ou genlè bliye lè w te rankontre avè m, ou te rankontre avè m yon lè ansanm avèk Liline, epi kòman w te pale? Ou bliye? Kisa m te di w? Ok, kisa m te di w ki te gen rapò avèk mwen? Fè tèt ou travay pou w wè kisa w te di. Men lè sa w enpeche m pale ak Liline, ou pa konn kisa m t ap di ansanm avèk li. M te oblije reponn ou jan m reponn ou an, men Liline pa anyen pou mwen. M gen dwa te gon pawòl m te vle, m te anvi pale avèk Liline, m pa t vle moun tande l, men ki pa vle di ki gen rapò pa gason avèk fi. Oh yeah, m konprann. Ou renmen m, pa vre? Enben, ou renmen m, mwen renmen w tou. Ah, w ap jwe. De tout fason, ou wè, ou wè, ou wè, e bay Liline sa w ap pale a, c'est du passé. Ok. Donk kounye a c'est le présent. Ou vle m, pa vre? Ou renmen m? Exactement. M anvi gen. Enben mwen vle w tou. Ok? M pa sou blag non cheri. Non mwen pa sou blag. Ou serye de sa w di an? Yes. Ou renmen m tou? Wi. Ou kwè nan sa w di an? M pa renmen w tou non mwen renmen w. Fon ti apwoche pi pre m. Ou serye? Yes. Trè serye. Kounye a w ka fè ti bo m mwen? E pa kout machwè m di pou ban mwen non. M pa ba w kout machwè. Kòman sa rele? Non, bagay yo pa presipite konsa. Ou pa gen anyen k presipite, sa pa anyen non. Jis yon prèv. Anpi mwen ba w prèv. Yon prèv damou, sa yon prèv li ye? Yes. Ou te ka kwaze nenpòt moun nan lari ou just fè yon ti bo bò machwè pou li. Yes. Nou, mwen renmen w ok. Oh, de tout fason. Ban m ba w nimewo, n ap pale. Ebyen m ale wi Djeke. Dakò cheri. A la pwochèn. E, an pasan, ou pa di m non, m ap jwenn Liline lakay ou an? Mwen kwè w ap jwenn li wi, ok. Dakò, mèsi. Eh, waw. Ayayay. Se ban mwen chans pou m genyen vre, gade. Manje a graten. Ah. Hey, Jackie pa konn nan ki jwèt l ap jwe la. Nè boule m li pa konn nan ki jwèt l ap jwe la. Li di si m byen konprann, li pran nyès mwen an pou l gaspiye l, li al jwenn avè m, li di l renmen l. A nou de Jackie. Eskize madam. Konsa w ap mache nan lari ou pap menm gade kote w prale hein bon si se t on lòt moun on lòt chen anraje w te frape la kounya la li ta pral nan pale joure ansanm avè w fò lè w ap mache nan lari fò w gad kote w prale byen. Madam, franchman e pa fòt mwen non. On kè kontan t nan kò m konsa e ki koz m frape w la, eskize m wi. Poutèt kè kontan kounya la pou w ap mache w ap gad dèyè, bon si se te on tou ki te devan w la oubyen on machin ki t ap vini, ki kounya la kisa w t ap fè? Ah, m p ap ba w manti, m pa konn nan ki sitiyasyon m t ap ye. Bon, m ka eksplike w. Men sa k pase k fè m gen kè kontan sa. S on ti dam mwen renmen avèk li, kounya la menm, m kwaze on matant li. Sa wap fè la Nini? A sa, sa k pran la? Ou vle konnen kisa w ap fè? Hein? Sa w fè m la? Kounya w ap pran leson. Sa w fè m la Nini? W ap pran leson frè m. M pa fè w anyen. M ap eksplike w. Kote w mete m la? Kòman kote m mete w la? Se paske ou te fou! Pou jan Nini ak ou te fou la? Mèsi. Chita. Chita m pral pale avè w. Chita la. Chita pou n pale. Pa fè m, pa fè m sa, pa fè m sa. Chita! Men, sa sa, sa sa. Kite tèt ou mare, kite tèt ou mare. Kite pou depale, ok? M poko ba w pèmisyon pou depale. Mare, mare, mare. Ki tenten w ap fè m la, Nini? Mare tèt ou! Poukisa mare tèt mwen? Mare tèt ou m di. Chita pou m pale avè w. Kote w vin avè m la, Nini? E. Ou bezwen konnen sa k te pase w? Nini, m pa nan jwèt avè w la. Kote w mennen m la? Serasen, ou te fou, oke? Tonnè, kòman m te fou a? Ou te fou. Paske ou te mande Liline pou l ta asepte w kòm papa l, li pa t asepte. Ou te pran lari. Serasen, m ap pale avè w. Ou pran lari. Èske w sonje de mesye ki te fè kadejak sou Liline yo? M konn youn ladan l. M sonje m te rankontre youn. Ebyen, pandan m sòti avèk Wi, men m ap gade l la, wi. kouzin mwen an, avèk kouzin mwen an, epi m t avèk Liline tou lè sa. Epi m tande yon moun ap rele anmwey sekou, anmwey sekou. Lè m gade, m wè se ou menm ki kouche atè a tou la. Mwen menm ki kouche. A men m ap kenbe la. Mesye yo tèlman bat ou, yo kase tèt ou. Ki moun? Mwen menm? M kouman 10 nèg e yo viktim epi w ap vin di m 2 nèg. Ou viktim, yo kase tèt ou. Ou sa ka te byen wi Nini. Sa ki banm la? Serasèt, m pa nan manti oke. M panse kouzin ou ap eksplike w bagay sa tou. Ou fou e lè l wè w tou paske l te di m nan lopital avè w, mwen te di l m ap aranje tout bagay m ap jere sa. Ok. De mesye ki te fè kadejak sou Liline yo, se menm yo menm ki jwenn avè w ki bat ou, ki pete tèt ou. Yo tèlman matirize w, mwen pran w mwen vin avè w. Depale, ap di w pil vye pawòl, bagay o chofè, chofè moto! Kanpe! E konsa, w ap depale, o fanm, ou pa wè moto w ap di moto kanpe. Ou pa wè fanm w ap di fanm, fanm nan fò ta di l bèl, li lèd li, li, w ap di li bèl. Poukisa w kase tèt mwen la Nini? Mwen menm m pa kase tèt ou. Se mesye yo. Raple w, de mesye ki fè kadejak sou Liline yo, se yo menm ki jwenn ou. Yo tèlman bat ou, yo matirize w, mwen pran w jou sa. Mwen menm pale a Liline mal. Mwen pran w jou sa, mwen vin avè w. Kote Liline, kote Liline, sa l genyen? Li pa gen anyen. Li ba l kou tou? Non. Liline pa gen anyen, li anfòm. Byen ke mwen pa wè l, m gen kèk jou mwen pa wè l, men m panse ke si te gen pi mal li t ap konnen. E sa te vrèman ba l pwoblèm tou lè ke li te wè mesye yo te bat ou, yo te maltrete w, ou te vin fou. Wi, sa ba l pwoblèm. Epi tou, Ebyen m genlè, m genlè ap asepte l non. L ap asepte w. Ou wè menm jou mwen vin la m pa jwenn ou kote w ale a, se yon nouvèl, bon nouvèl ke m potko gen. Ki nouvèl ou konnen? Hein? Ki nouvèl pou m ta genyen? Peyi a p ap gen kidnaping ankò, tout moun ap gen libète, ensekirite ap fini. Liline di m li asepte w la. Ah, ah, Liline, ah, ah, se pa vre, Liline, Liline p ap asepte m. Frè m, ou mèt fè kè w kontan. Liline, wi. Sè w di w Liline di li asepte w nan vi l. Liline pa vle wè m non. Li asepte w. M kwaze avèk yon matant li. Matant lan tèlman anfòm, franchman m pap ba w manti, m pran feeling. E se si, m met son sou li jiskaske m arive renmen ansanm avèk li. E sa k fè kè m kontan an wi. E pa anyen non madam, non m te ka, m te ka menm voye w jete m pa rann kont de sa non. Kounya la, si m byen konprann la, ou a matant, ou a kouzin? Hum. Bon, pou byen di w, m poko ka finalman di m anyen avèk matant lan non. E, kontantman m nan se wè m wè jan m pral jere toulède, men sèl rezon k pou fè m genyen toulède, se papa fanm nan k pou mouri. Paske papa fanm nan se frè dam sa m kwaze avè l la, ki se matant fanm nan. Papa fanm nan dènyèman m te kwaze avè l, li te fou nan lari. Men se youn nan nèg m gentan santi k ape peche m gen moun sa yo. Donk, daprè nouvèl m gen, yo di m misye, misye, misye s on nèg E gen gwo chans si l pa mouri nan jou sa yo, m p ap ba w manti. M tèlman renmen medam yo, m gentan wè nan mwen menm m pa ka tann kilè pou misye mouri, pou m wè mwen menm ki pral jere 2 medam sa yo. Kounya la ban m di w. Kounya la pou ou renmen yon sè, ou renmen yon nyès, epi kounya la pou ta swete lanmò pou papa moun nan w renmen an, e pou frè moun nan. Imajine w kòman w santi w pou w ta wè yon moun ke w renmen epi se ou menm k al retire lavi papa l. E pa mwen non m di w ki pral tiye papa a. Men si l mouri, l ap bon pou mwen. Misye pèsonèlman, li te enpeche m gen nyès ti dam nan, an palan de pitit li a. Donk kounya la, si l mouri, m ap gen ni pitit li, ni sè l la pi byen. E l tèlman bezwen w, li gen de zam ki nan men l, l ap ba ou yo pou w ka pot ale pou li. Tèlman l bezwen w. E m panse lè w wè li vin fèt ou pral fè. Li menm avè w, fèt n ap fè. Liline gen zam? E pa w etone. Kote l jwenn zam sa yo? Ou wè Jero? Ebyen menm mesye sa yo ki te fè kadejak sou Liline nan, se menm yo menm se nan men yo li pran zam nan. Youn t al vyole l, li eksplike m li pran zam nan nan men yo. Li, li, Oh non, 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 si e pou sa vre, li pa yon elèv ki kreten, e sa k fè m renmen l. Li dezame mesye yo? Wi, se sa k fè l pran zam nan. E m felisite l tou. Oh. Men apre sa, Plini pa eksplike moun sa afè m te fou a, pou m pa di moun sa. Kòman pou m pa di moun sa? Pa di moun sa Ou te fou vre. Non, pa vre. Pou m pa di. Ebyen kounye a w ap pran leson. W ap pran leson paske lè m te vin la m te di w konsa yo te fè kadejak sou kouzin, sou kouzin nou an, ou te di w e manti, kote l te ye, bagay sa yo. Kounye a w wè yo menm bat ou, yo ou pa konnen, ou pa pale de pawòl, ou pa konnen. Antouka, e. Ban m al, ban m al fin fè sa m ap fè a. Ou panse l enpòtan pou w wè w renmen yon moun pou w ap swete lanmò pou li? Pou papa l? E pa swete m ap swete lanmò, men se yon moun ki malad. Donk, li prèske mouri. Sa pa anyen si l mouri. Bon, yon moun k ape peche m kòmsi viv. Medam sa yo, gade. E wè pou w ta wè medam yo, wi. Wè si w te wè yo, ou t ap ban m rezon m. Wè jan m sot kwaze matant lan la a yon ti wòb sou li, franchman m pap ba w manti, m gentan ap imajine kijan m ta kole dan m sou li pou m kòmanse mòde l, souse l. Bon, pandan m ap di w sa, menm manman ti dam ki mennaj mwen an, si m jwenn li m ap kase l. Madanm sa tèlman anfòm, e tout fanmi an m ta manje. Monchè, men sa egzajere anpil wi. Men li pa sipoze bon konsa jan w wè l la non. Ou pa ka pran matant pou w pran nyès epi kounye a pou w vle pran manman. Èske w wè l ap bon konsa jan w fè l la? Hein, ou wè l ap posib? Ban m di w, mete konsyans ou an plas, reflechi pou wè, ou di konsa ke ou santi si papa te mouri, li t ap pi bon pou ou, kounye a la, ou pran matant, ou pran nyès, kounye a la ou vle pran manman. Kijan w santi w ou menm? Èske, èske, èske w pa reflechi sa w ap fè a ditou? Reflechi kisa? Imajine w, Bon men m sot kwaze matant lan la on ti bo sèlman l fè bò machwè m, m santi m gentan rejwi m ap viv. Ou ka imajine w kounye a la m ta jwenn manman sa ki gen pil vyann sa sou li pou m ap manje aayy! Wololo pitit mwen, m p ap ba w manti, wè sa k rele strès la, m pa t ap gen sa menm ankò. M ta jwenn manman, matant, nyès k ap ban m love, zafè strès la t ap fini pou mwen. E 3 moun anfòm, bèl bagay, si te gen rès nan fanmi an ankò, m t ap pran tout. Antoulèka, sèl sa m ap di, m ap di Bondye mèsi, paske se Bondye ki tout bagay avan tout. Epi m ap di tout ginen yo mèsi, paske si se pa t yo menm. W ap di Bondye, w ap di ginen. Di Bondye w fini. Si se pa t ou menm. Bondye pa melanje nan anyen. Mwen antoulèka, Bondye avèk ginen yo. M pa di ok, di Bondye, pa nan ginen. Ginen yo ki voye w tounen. Mwen menm se la sèk te fou. Wi. Antoulèka, m pral fin fè sa m ap fè a, m p ap kite w la non al repoze w. Paske ou frape kò twòp. E talè talè, pran leson. Wè si se pa ginen yo, ou t ap mouri. W ap tou pran leson. Èske tande? E sèl ou m gen kòm ti sè, pa vre? Dèfwa ou konn ap di m twò jalou, m twò jalou. Ou kwè se pas jalouzi a se pou m ka jere w. M konprann. Pou malandren, pou vakabon, pou va e vyen, pou tout vye bagay nan lari yo. Depi yo wè w y ap wè w bèl fanm. Tout bezwen, bezwen, bezwen. On ti pòm konsa pou yo manje. Ou konn ap di m twò jalou. M ka konprann, men lè m pale w tou fòk ou tande. Wè si w te tande m, sa pa t ap rive la. Antoulèka, remèsye Ginen yo. Ou dwe yon boutèy wonm, tande papa. Monchè m pa dakò avè w. Vagabon w ye wi menn. Pase, imajine w si w di sa pou yo, ou ta di l pou mwen tou, swadizan ou rankontre nan lari ou fwape l. Imajine w ou ta di l pou mwen. Men yon sèl bagay m ap di w, eseye al lakay ou, kouche sou kabann lakay ou pou w ka fè konsyans ou, pou w repase tout konsyans ou pou w wè tout sa w di m yo jodi a la, kisa w ap fè nan ka sa. Paske sa w ap fè a pa bon ditou. Bagay vakabon w ap fè a monchè. W ap pran maladi wi nan sans sa. Ah ou pa nan plas mwen, ou pa tap janm, ou pa tap janm wè sa map fè a bon. M pa bezwen nan plas ou. Moun fou ye. Regrèt m tal pale afè ma manzè. Nan plas mwen ou pa wè fò ap pale tout tenten sa yo. Si w te nan plas mwen gade ou tap manje tout rès la nèt. Ah mwen ki bann moun anfòm konsa, moun ki ka retire edem pase tout strès mwen. M pap baw manti matant sa la m poko wè kilè mwen menm pou m a de avèl map devorel ayayay tonnè fòm tèks manzè wi fòm tèks manzè yon fwa. Woy! Bòs la, men Liline, m pral deklannche labal. Talè, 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 talè. Èske w kwè se li? Bòs la, E Liline. Èske w kwè se li? Bòs la. Piga n al viktim moun pou li non. Bòs la. M pa ka trayi non, m di w e Liline. Mesye kote l? Men manzè. Sa n ap fè? Talè, talè, talè. On fwa big man. Dousman. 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 Mesye an se pou. Tire! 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 Atansyon m pa pran bal! Bòs la, bese, bese, bòs. Atansyon m pa pran bal! M tonbe! Bòs la, ret, ret nan do m, ret nan do m, bòs la. Bòs mwen, ret la. Ret la, ret la. Talè, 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 talè. Oh Jezi, jodi a m mouri. Mwen mouri. Pa gen bal. Atansyon, atansyon. Pa gen bal. Ou pa gen bal? Kouvri m. Kèt, m te gwo chaje, bòs la. Ret nan do m kòm ou. Kèt. Ok, m pral, m pral. Ou pral? M pral. Ok. M pral. Ok. Bòs la. Tire, tire!